Mezanmi guys sa bagay yo melanje nan men Patricia ebyen zen an pran yon lòt nivo ebyen Patricia ta pral fè yon gwoup WhatsApp pou lage pati entim afriken an nan lari ebyen afriken an menm fè konnen li gen videyo li gen foto Patricia tou e afriken an ta pral fè konnen se Patricia ki ofri l lajan se Patricia ki te ofri l ap ba l rezidans ebyen lè Patricia fin ansanm avèk afriken an Patricia pale fanmi afriken an mal daprè afriken an ebyen nou wè Laplanta ki fè yon live ansanm avèk afriken an li fè entèvyou avè l paske Patricia te bay Laplanta defi si l fè entèvyou avèk afriken an l ap fè l pa janm pale ankò nan Amerika. Ebyen Laplanta li menm li pa pran presyon nan men Patricia, ebyen Laplanta fè konnen l ap fè entèvyou a kanmenm ansanm avèk Afriken an. Pa bliye Laplanta se ex Patricia paske yo te ansanm. Ebyen guys bagay yo melanje ebyen anpil moun ap joure Patricia, pa gen moun ki pou Patricia menm, Patricia te konn ap di anpil atis Facebook yo yo se silvirine, tisina ap okipe gason, ebyen Patricia twouvel nan menm sal te konn ap di atis Facebook yo ebyen se ladanl Patricia tonbe. Mezanmi guys anpil voice pran lari kote Patricia pale Blondedy mal, Manbo similòm lòt ankò ebyen Patricia pa gen dlo ki pou lave Patricia. Bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse mwen envite w bay videyo sa yon like e pataje l pou rete konekte avèk nou. Mezanmi èske zen ap kontinye paske anpil moun ap pran plezi yo nan zen Patricia ebyen Laplanta ta fè konnen depi pa gen yon lòt zen ki pou parèt Pou rantre zen Patricia li la nan kò Patricia jiskaske li jwenn yon lòt zen ki pou rantre zen Patricia. Se la nap mete fen nan videyo sa, mèsi paske ou te pran sanw, ou te pran tanw, ou te gade videyo sa, ba videyo sa yon like e abòne ak chanèl la, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.